Bonsoir. Bonsoir tout moun. Non pa m se Florence Duré. E jodi a m vini avèk yon challenge pou tout atis yo oubyen pou tout moun ki vle ede peyi nou. Ok? Mwen pral chwazi 10 moun kote ke m pral voye 10 kit lakay yo. Kisa kit la ap gen ladan l? Kit lan ap genyen diri, l ap gen lwil, l ap gen spaghetti, l ap gen lèt, l ap gen bè, e l ap gen klowòks, l ap genyen pwa, ok? Kit sa se pou nou ede moun yo rete lakay yo pou yo pa pran nan viris sa. Pou nou eseye kwape viris sa k ap fè ravaj lan ke nou tout konnen le monde entier. So mwen menm pèsonèlman, m ap rele 10 moun ki sou Facebook ki trè popilè pou yo chwazi yon moun. Ok, 10 moun sa yo m ap rele an, m ap mande pou yo chwazi moun sa yo se Marisena, Shell Sankan, Shell Kreyòl, Mendel, Pè Jojo, Wosiwo, Tori, Fòm Pale, Weekly News e Radio Ti Miel. Nou 10 la, ok, chwazi yon moun ki an Ayiti, ki Pòtoprens, ok, kote ke Easy Food ap pral delivre kit sa yo lakay li. Alright? M ap tann nou, make sure ke nou chwazi moun sa yo, nou fè moun, nou voye nimewo telefòn moun sa yo, moun sa ban mwen. Ok, lè w voye nimewo telefòn moun sa ban mwen, m ap bay Easy Food li e Easy Food ap pral pote l lakay li pou li. Ok? M ap rele tout atis yo, petèt nou kapab fè sa nou kapab pou nou fè, pou nou patisipe nan challenge sa a. Ok? Nenpòt sa w bay lan, m panse ke li ka ede. M panse se yon fason ke nou tout kapab ede tout moun rete lakay yo. Alright? So, ankò yon fwa, se te Florence Duré. M ap tann 10 moun sa yo e pou m kapab delivre kit pa yo lakay yo. Mèsi, an nou met tèt nou ansanm pou nou ka kwape viris sa pi rapid, paske nou vle tounen nan nòmal nou. Nou bouke rete lakay nou. Nou anvi travay. Nou anvi pitit nou al lekòl. Alò, an nou met tèt nou ansanm pou nou fè sa. Mwah! Thank you. Men fanmi moun yo la, avè yo pou pale.